Ok. N ap ret tann kèk moun pou nou kòmanse live la. Ah, mwen a lè, hein? 8 è m te di on time. Se sa. Konsa. Ap tande kèk bon ti mizik lakay. Hi Nad, I see you watching. Thanks for watching. Welcome to my live. Hi Iman. I'm managing two cameras, so my eyes going up and down. Anyway. Alo, alo, ou sot travay la? Derbs, yay! Hey sis, Derby, Nadej, Iman, Nad, thank you guys. Like I said, I am on two different cameras. Thank you guys. Li 8 è, mwen branche depi 8 è, nou an reta, but anyway, thank you. Eske la? Hey Bibin. Nice. Excited, right? 8 è, kisa m pral fè jodi a? Anpil nan nou ki branche la deja, nou konnen kiyès mwen ye deja, pa vre? But pou moun ki pa konnen yo, non mwen se Myriam ankò, Myriam Charlot Beaulieu. Pasyon mwen vrèman se fè manje. E jodi a m te di ke mwen pral fè yon ti soupe lakay pou nou. E pa anyen ki konplike, men sa se lakay ke l soti. Kisa nou sonje nou te konn manje pou soupe lakay? Lè m di lakay, Ayiti. M ap pale kreyòl, Ayiti. What is it, Iman? You said something. Hi. Hi. I wave at you, Patrick. Hello, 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 hello. Yes, you guys can share it. I'm not sure. Iman, you said something here, right? Yes. What am I cooking today? Well, today I'm gonna make a supper from Lakay, original from Lakay, which is labouyi farin, right? Kiyès nan nou ki renmen labouyi farin oubyen ki pa renmen labouyi farin? Hi, Juan. Thanks for joining in. Juliana, chérie. You're learning more Creole, huh? Nice. Hi, Tianwa. Thanks for joining. Ok, yes. So, moun ki sot poze kesyon, kisa ke m ap fè jodi a. Hi, Rachel. Thanks for joining, darling. M pral fè labouyi, labouyi farin. Donk, m pral montre nou kijan ke mwen menm mwen fè li lakay mwen. Chak moun gen pwosè pa yo, I believe. E, oh, Nad, ou renmen labouyi, m ap voye pa w la pou ou pa mèl, ok? Ok, Bibin, so you know where I am. Ou ka vin pick up labouyi a, pou mesye a pa mete w dòmi nan lòt ti chanm nan aswè a. Ok. Wi, labouyi, ki pwosè ke mwen pral swiv pou m kapab montre nou kòman ke m fè l. Men toudabò, m pral montre nou bèl ti tabliye mwen an ki vini, ke mwen order from Zazzle. M pral poste li anba paj la. They did a really good job. I'm very satisfied with it. Christina Lemaine. Hi, Christina. Jordan loves labouyi too. Okay, well, I'll make sure to leave a big bowl for them. Yes, let me get the tablier so I can show you guys my beautiful tablier. I'm sure you guys saw it from the last post that I shared on YouTube and also here on Instagram and Facebook. So this is my logo, Chou Black. Poukisa Chou Black? Chou Black is, m ap reprann kreyòl la paske m pa pale anglè nèt. Si gen moun ki pa konprann, m ka tradui pou nou. So Chou Black se yon flè dorijin Ayiti, se li menm ki flè nasyonal nou, pa vre, flè nasyonal peyi a. E m sonje lè m te konn ap pral lekòl, flè sa a te nan tout kote ke m pase. M te konn rache yo, mete bò cheve mwen, dèfwa m konn pote pou manman m. It's a beautiful flower, li pa bezwen anpil bagay pou li grandi, li vini nan tout koulè, li gen jòn, wouj, woz, but wouj lan se li menm ki koulè favori mwen. Donk se sa k fè ke tabliye m nan, bèl ti tabliye sa, m te toujou di m ap rele Chou Black's Kitchen. Ok? Ok, so m konnen nou tan nou presye, so m p ap kenbe nou twòp. M ap fè labouyi a as fast as possible. And si nou renmen li, n a fè m konnen. Si nou gon lòt fason nou menm nou fè l, n a share li avèk mwen tou, ok? Hi, hi. Iman sèl. Really, Iman, li pa ka fè ti labouyi. M ap kite l reponn ou, ok? M ap kite l reponn ou pou sa. Ok, so toudabò, kisa nou bezwen pou labouyi? Labouyi, ou bezwen farin. Ou bezwen farin ke nou genyen la. Farin nan, pa achte sa ki self-rising, ou bezwen farin ki regilye. Toudabò, sa ke m pral fè avèk farin nan, mwen pral griye l. Paske lè w griye li, li gen yon ti aroma, yon ti odè ke li ajoute sou nan labouyi an, ke w pa ka jwenn autre part. Do you guys like my earrings? Ayiti, Ayiti, yes. Sa yo se kado manman m ki te ban mwen yo lè sa m te New York, lè l te pote yo pou mwen. But I love my earrings. Ok, yon ti bagay de mwen menm, Myriam ankò, pou moun ki pa fin twò konnen kisa ke mwen about. Like I said at the beginning, cooking is my passion. I love to cook. More so food from my own culture, which is Haitian. And mwen gen tandans pou mwen fè manje, manje moun te ka di ki se nan kò Ayiti a, pa vre? Mwen renmen fè mayi moulen, mwen renmen fè legim, ble, soup, bouyon. M pwomèt nou next time ke m pral fè yon tchaka sou paj YouTube lan. So stay tuned, moun ki konnen kisa tchaka ye. Epi, Food Network, hey, I hope so, I really hope so. Donk, vrèman, bi mwen se pou m kapab reprezante kilti ayisyèn nan sou tout platfòm ke m ka gen aksè a yo menm, e pou tout moun konnen jan kilti nou an rich. Nou gen yon rich kilti, e si nou menm nou pa fè djòb nou pou nou reprezante li, Fot la se nan nou li soti, pa vre? Donk lakay mwen, mwen toujou fè manje. Wi, mwen order lòt manje, mwen manje manje ameriken, mwen manje nenpòt ki manje a. Depi li bon, m ap manje. Men lakay mwen, mwen fè manje, manje ayisyen, manje ke grann mwen te konn ap fè lè mwen te tou piti. Donk, se la ke pasyon m nan soti vrèman. Grann mwen te konn vini, grann mwen de kote de manman m. Mwen te konn pase anpil tan avèk li, lakay li. E grann mwen se te yon moun ki te renmen fè manje. Pa gon jou vrèman ke m konnen m pa wè grann mwen nan yon kwizin l ap fè. Si l p ap fè yon pitimi avèk pwa kongo, malgre ke m pa renmen pitimi, men ou pa ka pa anvi rete nan kwizin nan bò kote l pou pran sant li pou ta di, ban m pran yon kiyè kanmenm. Grann mwen se te the best, the best. Madam Léonie Alva, yes. E mwen te renmen l, li te renmen m tou. Ha! Si sè m ak frè m yo ap gade la, y ap di nou sa. I was one of, well, her favorite. Anyway, so pasyon mwen vrèman soti de grann mwen e osi de papa m ki soti nan nò Wanament. Yes, Wanament in the house. Nou te konn pase vakans Wanament chak ete. E pou li menm, li te toujou renmen wè ke timoun li reyini sou yon tab ap manje. Yon ti bagay, nou se 9, ok? Mwen gen 8 frè a sè. Donk, ou ka imajine sa. Lè w ap pran wout Okap la, ou konnen fòk ou kanpe Monwi kanmenm. Fòk ou kanpe Monwi pou pran bon ti manje, bon ti piman. But, n ap retounen sou Myriam Choublak. M pral kòmanse fè labouyi a. Jan m te di nou, ou bezwen farin. Farin that is not self-rising. Ou bezwen farin ki regilye, pa vre? Donk, m ap tounen stove lan. Nou ka wè m genyen ni. M pral griye farin nan. Donk, ou bezwen yon kaswòl, li gen dwa yon chodyè, li gen dwa nenpòt ki bagay. Bon, m ap itilize sa pou m griye li, pa vre? Kòman samdi nou ye? Thank you for joining, Wilfried. Jia pran fè labouyi pou pa grangou. Ok, ok. Hi, Jacqueline. Thank you for joining. Oh, ki jan de labouyi? M ap fè labouyi farin. Farin, ok? Donk, toudabò, farin nan nou pral griye l. Ou pral wè sa. M fèk mete kaswòl la sou dife a. Ka wè dife a on. M ap tann li chofe. E nou pral griye l. Epi answit, n ap kapab fè step yo ansanm. Thank you. Konsa. Kisa? Oh, that was the first thing Nael commented on. Nael, you got style, darling. Thank you, thank you. Yes. Ok. N ap bay sa yon ti minit ankò. Nou gen kesyon pou mwen, nou ta renmen konnen, sa se moman opòten nou poze kesyon. Si m gen repons lan, m ap ba nou li. Oh, oh. Lanmou mechan. Ok. Jan m di an, papa m soti nan nò a, manman m, fanmi li soti di kote de Kanperen. Men vrèman m gen yon melanj de tout bagay. Paske m te konn al Tigwav, pase Hinche, Plato Santral. E m gade, mwen pran nòt. Manje te toujou yon bagay ki enterese m. Manje bèl, manje santi bon. Se sa k fè lè mwen menm m ap fè preparasyon manje pa m yo, m pa jis fè yon manje epi m lage l nan yon pla konsa. Paske toudabò, atirans fizik se sa ki atire yon moun a yon objè avèk yon lòt moun. Pa vre? Epi answit, rès bagay yo vini. So, kaswòl nou an cho, ka pran sant li. M pral vide farin nan ladan l. Pa an danje, nou konnen nou nan menm team nan. La mwen gen 3 kòp farin ke mwen mete. M ap mete bèl ti tabliye m nan. Pou moun ki pa t wè l talè. M konnen nou pa ka pran sant farin nan, men li santi bon. Nou sonje sant farin griye? Èske ou ka wè? Lè l fini, m ap montre nou. M ap montre nou. Fòk ou toujou ap brase li paske ou pa vle anba a brile nèt. Fòk tout vin an koulè ki mawon apeprè, krèm. Pa vre? Bravo Chou Black. Mèsi manmi so. Mwa. M sot ap di yo manmi se ou menm ki ban mwen zanno sa a pandan m te New York ou te pote l pou mwen. So thank you and so far m gen yon jèn ti dam ki renmen l la ki se Naël. Pa dòmi fache. Jan m di nou an, pa mete dife a twò fò paske l ap brile epi nou pral gen yon labouyi ki gen gou brile. Vire l, vire l, vire l, vire l. Wè l kòmanse krèm. Pa konnen si nou kapab wè li. Farin tou dabò, si se farin e... Kòman, blan se pa farin ble oubyen yon lòt bagay ke w ap itilize. Farin nan dabitid li blan. Donk kounye a ou kapab wè li kòmanse tounen krèm. M pral retounen mete l sou dife a ankò pou m fini. Jennifer Mabels, thank you for joining. Yes, I'm making labouyi, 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 labouyi farin. Who did I miss? Thank you. Yes. Hi, hi everyone on Instagram. Thank you for joining. Tonight it's just simple. I'm keeping it. Jan m di an, Ayiti pou soupe. Se swa nou te konn fè labouyi farin, ou gen labouyi ble, ou gen labouyi anmidon. M pa konnen si gen moun ki konnen labouyi anmidon, ou gen labouyi ble pou soupe. Se raman, raman vrèman, ou fè yon ti fritay. Fritay la, se lè moun lakay ou beni w avèk yon dola, epi sa w di, ah, m pral kote ti fritay, machann fritay la sou kote a la, ou al pran yon ti bannann, yon ti marinad. But apre sa, sa se li ki te soupe pou dòmi vant plen. So, nou ka wè, farin mwen an byen bèl. Sa se labouyi prefere mwen menm. Donk, m ap etenn dife a. What's next? Nou mete l de kote. Kounye a ou pral bezwen yon lòt chodyè, yon chodyè, yon bonm pou kapab fè rès melanj lan. Paske li fin griye la. Kounye a kisa ke w bezwen? Ou bezwen lèt. Ou bezwen, m sèvi avèk kanasyon, men ou ka sèvi avèk nenpòt ki lèt. Ou gen dwa sèvi a lèt bèf. M pral mete lèt sa yo ladan li, epi m pral, pou chak bwat, m ap mete yon bwat dlo ladan li tou pou deleye l, paske li konsantre. Answit, ou bezwen esans nou yo. M gen madan Gougous la, madan Gougous, right? Li pa oblije madan Gougous, gen tout kalite tip de esans. Esans vaniy ou bezwen, se pa esans nou yo, vaniy. Apre sa, nou genyen kanèl, right? Nou genyen ane etwale. Nou genyen sa yo rele penpenèl ke Madam Charlot, Manmi So, thank you again. Paske m pa t konn non yo, men m te toujou konn sèvi avèk yo. Epi nou genyen sèl ke m pral mete. Nou genyen miskad, pa vre? Nutmeg. Epi m gen ti graj mwen la pou miskad la. Donk, nou pral kontinye. Hello, hello, hello. Yes. Share it with the ones you love, people you may think would benefit from this video. Moun ki ka enterese nan manje ayisyen, si se pa ayisyen yo ye, ou menm ki se ayisyen, ou pa konnen fè li, ou ta renmen fè l. Share it, okay? Share the love, people. That's how you learn about things. Paske si nou pa share enfòmasyon vrèman, nou pa kapab rive akonpli much in this life. So it's, don't be selfish. Don't keep it for yourself. Share it. Right? So, m pral pran lòt bonm nan pou m mete li. Dabò, m ta pral fè l nan sa. Men kòm mwen konnen genyen plizyè moun ki gentan di m y ap pase pran ti labouyi pa yo. So, m pral fè l nan youn ki pi gwo. Pa vre? Mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, m ap pran yon lòt. Donk, m pral itilize sa, kòm sa pi gwo ke lòt la ke m te gen plan. Donk, m mete l sou dife a. Mete l sou dife a, m limen dife a. M pral ouvri lèt kannasyon yo, m mete ladan l. Kannasyon going in. Epi kisa k pi bon ankò? On samdi, ou lakay ou, w ap prepare yon ti manje lakay, w ap tande mizik lakay. Pa gen pi bon bagay ke sa. Ok, jan m te di nou an, m pral mete dlo ladan li. M jis ajoute dlo a. Ki yon ekivalan de 3 kòp, pa vre? Mentnan, bon ti engredyan nou yo, ki pou fè li dous and. Moun ki te rate yo, sa yo se pimpinelle. I don't know the English version of it, so that will have to do. Ann etwale. Epi answit, nou gen miskad, jan m te di nou an, nutmeg. M pral graje yon ti miskad ladan li pou l kapab byen bouyi nan lèt la. Ou bezwen yon ti graj tou piti, fen, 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 pou miskad la pa anba bouch ou. E vwala. Wè. M te di nou n ap bezwen yon ti sèl. Pa vre? N ap bezwen pou nou kapab absòbe sik lan ladan l. Mwen mete sik wouj, men ou gen dwa chwazi fè l avèk sik blan tou. Mwen mete sik wouj ladan pito, paske l ap kenbe koulè la, l ap kenbe savè la pi pre de sa ke mwen menm mwen vle ke li ye. Ok? Epi answit, m ap kite li fè yon ti bouyi, m pa kouvri li, paske si w kouvri lèt la, li pral tonbe, ou pa vle pou l tonbe, pou l kòmanse bouyi. So, n ap kenbe li de prè, n ap gade li. E pandan se tan, m kapab gade kisa nou mande m, kijan nou labouyi, love it. What is this? What's for dinner? Hi, hi, Angelique. Thank you for joining. Hi, Guy, Guy, Iman. That's Kanèl. What? Nad, you asked me something, I missed it. Okay, I'll go over that. Wi, labouyi a gen anpil kandida, wi, manmi so. So, kòm nou la, nou wè li live, nou konnen ki lè l ap pare pou moun ki gen labouyi a nan lis yo pou yo pick up. So, n ap kapab wè l. Labouyi a te gen kandida, yes. Ok. Donk, pou farin nan ke nou fin griye a, pa vre? M pral mete li. M pral vide l nan yon bòl. Actually, m prefere bòl sa a pito. Nou sonje li, wè, bèl. Fò m make sure toulède kamera yo wè l. Ha? Vide l nan bòl la. Sa la. M pral deleye li avèk dlo, pa vre? M ap vante li pou l kapab fè yon ti frèt toujou. W ap asire lè w ap deleye la ke li pa gen boul ladan l. Epi nou pral depoze li tou dousman nan lèt lan ki ap pral bouyi la dèyè nou. Dè ke l bouyi, n ap fè sa. An nou pran ti dlo pou n fè sa. What? I do. Hi, Gigi. I do, I do, I do, I do, I do. Hi. Wanament nan kay la. I got one Wanament. Well, beside me and my sisters. Wè, mete dlo ladan, m ap deleye li. Pa vre? Jan m di nou an, nou pa vle pou l genyen boul ladan. Paske labouyi w lan sipoze swa, swa, swa anba bouch ou. Tankou ti manje Gerber ou konn ap, bon, pou moun ki gen timoun oubyen moun ki konn al nan store ki wè manje Gerber, ou pa oblije gen timoun pou konn manje Gerber. Ok. Thank you, dear. Yes. Yes, Nadege. Cooking is a family passion. It's not just me. Mwen gen gran frè mwen ki Canada, Reginald. He is a wonderful cook. Gen Nadege, Charlot. It's like there's nothing ke l pa konn fè. She cooks, she bakes, she does everything. Nou wè lèt la, pa vre? Nou wè lèt la k ap monte. Ou pa ka kouvri li. Ok? M retire li sou sa. Aw! Malgre m pa kouvri l, wè? Wè jan l tonbe, pa vre? Mouye san. Bon, bon, bon. Ok. Fè trè atansyon. Toujou genyen sèvyèt nan kwizin nou pou nou retire dega ki ka rive. Pa vre? N ap fè sa trè vit. Ok. Ok. E vwala. Rès lan ap fèt apre. Ok. So, mete li sou low. Farin nou an poko fini. Prèske fini li. Ou wè kòman li ye? Ou wè koulè li? Paske mwen te griye l avan. Si m pa t griye l, li t ap rete tou blanch, san gou, san yon ti zeng. Pam, pam. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nou prèske fini. Labouyi se yon ti bagay ki trè, trè fasil. Se sa ki fè ke m chwazi li pou m te kapab fè live lan. Men si nou bezwen swiv mwen, mwen gen paj mwen sou Instagram, @Myriam_Choublak, e osi sou YouTube, Choublak's Kitchen. Just as it says right here, Choublak's Kitchen. Okay? Share, like, comment, all are welcome. Vwala. Ou wè kòman li ye? Farin nan. Mentnan, m pral vide li nan lèt nou an. Toudabò, m pral goute li pou m wè si l gen ase sik. Li kapab pran yon ti sik ankò. E vwala. Mentnan, nou pral vide farin nou an ladan. Avèk, ou bezwen yon kiyè oubyen yon grann fouchèt pou kapab ap brase l pandan ke w ap vide l la, ok? Pou l pa fè boul. Jan m di nou an, mete l sou low. And then nou brase l. Mesye. N ap mete bol la de kote. Lave l aprè. Jan m te di nou an, w ap bezwen esans vani. M pral vide yon ti esans vani ladan l. Wè, apeprè 2 ou 3 kiyè pou manje ladan l. Vide l. Brase l. Oh, li santi bon. Nou pa ka pran sant li, men jis kwè m, ok? Li santi bon. Moun ki pral manje l yo ka di nou sa. Wè kanèl yo ladan li. Wè. Ou ka pran gou sik lan, ou ka pran gou kanèl yo, ou kapab pran gou ti fèy penpenèl yo, esans lan, miskad lan, m pral ajoute jis yon ti kal an plis. Miskad, nutmeg, so you can really know what the ingredients are, paske videyo a prèske fèt an kreyòl vrèman. So for those who would like to know how to make it, I will post it on my Instagram page, Facebook, and YouTube, so that way you too can learn and execute a good labouyi. All right? Kisa n ap manje aswè a? Pa gen moun ki ta renmen share avèk mwen? Di m kisa y ap fè yo menm? M ap fè yon ti kite li la. Mentnan, m ap kouvri l paske pa gen tonbe ladan li la ankò. Ok? So m kouvri li. M ap fè yon ti tande sa n ap di. Men Tonbe. Ok. Mwen fè pati de moun ki pral manje ladan yo. Ok. Iman, what are you having for dinner? Tequila, tequila pa ka dine. Ok, what are you having with that? Reponn mwen, silvouplè. Hi, Miss Teen. Thank you for joining. Hi, Will. Thank you, thank you, guys. You missed the beginning, but you can always go back and watch it. Yes. Labouyi w ap fè a. Nad, guaranteed, it's going FedEx to you, okay? So, as you guys know, my food, I believe in a nice big presentation, right? Because gen yon jan pou ye, manje a sitou, you know, nou pa ka prezante kilti ayisyèn nan, such a rich culture, and I'm not going back into history for you guys to know. That's not what I'm about to do today. But presentation, presentation is key, okay? Paske avan tou, jan m te di l lan, yon bagay atire w pa jan ke ou wè l nan zye w la. Lè w ap pase nan yon store, ou wè, sa se yon bèl valiz, ban m al gade l. Ou gen dwa ouvri valiz lan, ou pa fin twò renmen jan l chita, ou di, ah, sa p ap ka kenbe tout bagay ke m genyen. Men, li fè w al kote l kanmenm. Si bagay lan pa parèt bèl, pa gen moun ki ap vle gade l toudabò. Donk, sonje sa, ok? Labouyi a pare la, l ap fè ti kwit li la, se pa toufe vrèman, bon, se yon vèsyon de sa. Tequila with ice, okay. At least you're having some H2O with that. Thank you, Iman. Wow. On ti pen bè. Aha, Nad. On ti pen bè bò kote l, se tout ce qu'il faut, pa vre? But, m pral montre nou dènye preparasyon. Sonje jan m di nou an, please do share, like, comment, share the wealth, ok? Yes, gen anpil moun ki fè manje deyò a, gen anpil moun ki gen kwizin, gen anpil moun ki ap fè klas kwizin. But nou chak gen yon bagay ke nou fè diferaman, pa vre? Jan pa m nan gen dwa se fason sa yon lòt moun ta renmen fè l. Men si l pa gen aksè a li menm, li p ap kapab fè l. So, go ahead and do share, don't be shy. And what? Oh, you had diri blan. Okay, okay. I made diri blan with legume. That was what, 2 weeks ago? That's good. Okay, any questions, you guys? Anything that I overlooked in making this labouyi or anything else that you would like to know before I present you with the presentation, how I present the labouyi? Oh. E labouyi se pa tout moun ki renmen. Menm jan avèk mayi, se pa tout moun ki renmen li. Se yon bagay, fòk ou abitye ladan li, fòk ou leve ladan pou apresye sa ke li ye. Ah, you want the lasagna recipe. Is that you asking, Iman, or someone else that I'm not seeing here on this live? Di moun nan mande pou tèt li, hein, ok? M ap pran chante klas lan. Yes. Well, I'm very happy that I did this live, you guys. I was always apprehensive because I cannot edit what is, is, you know, tout sa k fèt la la, li fèt, n ap wè li, it's live. But one thing that this pandemic has taught me is that it's either you do or you don't, okay? We've got one life to live, and that's about it. So, you can like it, you can not like it, or you can whatever, okay? Jan m di a, chak moun gen yon sèl vi an pou yo viv. Do what you must with it, however you want. Nad, Samati, I did the stir fry, not the stir fry, the, what you call it? What you're asking me? The beef vegetable stir fry this weekend. And yes, they ate it all. There's no more. But I'll put that on the list, okay? All right, so labouyi nou an. is smelling so good. It's calling me to eat it. I like to. Yes. Okay, so let's get ready for the final presentation, okay? To mete sa de kote. Yes. Okay. Nou pare pou nou wè kijan ke m ap fè li? Wè? E nou menm nou ka chwazi jan pa nou, jan m di nou an, pou nou prezante li, nou gen dwa fè l jan nou vle an. But mwen menm mwen fè l jan ke mwen te konn wè yo fè l lakay mwen, e jan ke mwen renmen l anba bouch mwen. You guys can see, but I will bring it closer to you. So I have my bowl, right? Nice round bowl that I'm gonna use. Labouyi an sipoze gen yon konsistans ladan li ki pa twò pwès, epè, ki pa dlo lolo tou. Pa vre? Oh, li santi bon, li santi bon. E la tou. Ok. Swiv sa. Nou wè kòman li ye la. Wè. M pral mete bèl ti bagay sou li. So, mentnan pou dekorasyon, m ap itilize an etwale. Mete sou li. Ti fèy sa yo ke m te di nou ki rele penpenèl. M pa konn non an anglè. Si nou jwenn li, na fè m konnen, ok? Oh, mizik la. Elle aime ça. Epi, m pral graje yon ti miskad ankò sou li. Ayayay. Miskad ankò se nutmeg, nutmeg, ok? Epi answit, Sa se kisa? Sa se lèt. Pa vre? Paske avèk kisa ke w kapab lè w fin bwè yon bon bòl labouyi, se swa w bwè yon bon vè dlo byen glase, oubyen ou bwè yon bon vè lèt ankò de kote pou akonpanye l. Pa vre? Donk, m pral montre nou pwodui final la. Ok? M ap oblije move kamera pou m kapab montre nou. Ok? You guys see that? Yes, I have a choublak flower here. I'm gonna show you guys soon. And like I said, I am managing two cameras so I could do this. Du lait, labouyi, choublak, representing me. And that's pretty much it. I have to put the camera right back. Please bear with me, people. So, jan m di nou an, si nou te renmen ni, si nou te renmen live lan, fè m konnen. E kite lis sa nou ta renmen wè nan next live lan. Because there will be other lives coming up. M ap di nou tout mèsi pou tan nou. E jan m di nou an, si nou vle swiv mwen, mwen gen paj mwen sou Instagram, @Myriam_Shoublack. Nou kapab swiv mwen sou Facebook, e osi sou paj YouTube mwen ki se Shoublack's Kitchen. Okay? And I'm gonna leave you guys with a nice kiss, hoping that you guys are keeping safe and practicing social distancing, because whether some of us believe it or not, Corona is well and alive out there. So pran prekosyon, pa tande moun, jis tande pawòl moun, fè rechèch pa nou, ok? M ta renmen wè nou ankò, e jan m di nou an, share, kite yon mesaj. I appreciate you guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mwah. Good night.